Videyo jodi a guys, nou pral sòti. Ok, jodi a m gen appointment pou m al fè zong mwen. La, m t ap pran ti imaj pou nou, pou nou wè kay Anténor Firmin, ok, ki se te yon ekriven. M prèske rive kote pou m al fè zong la. Ok. M nan rue 21. M ap desann nan lèt C a. Ok. Yeah, men kòman m ap mache nan lari a. Konsa pou moun yo wè zong mwen bezwen yon lòt ti kanè. Donk pou moun ki ta vle ban m yon kado, ou pa gen yon gwo bagay pou ban m, ou ka ban m yon kanè. Hello mes babes, bienvenue nan videyo sa, se Nora. Jodi a m pote yon bèl videyo pou ou. Videyo jodi a guys, nou pral sòti. Ok, jodi a m gen appointment pou m al fè zong mwen. Ok, so m di bon mennen nou ansanm avè m. Yeah. Bon m montre nou sa k sou mwen. Guys, m bezwen yon lòt ti valiz paske valiz sa, tout kote m fè, m fè ansanm avè l. M vle nou wè tout mwen. Bon, m eseye mete nou la. M jis mete yon ti sandal nan pye m. Tou senp. M pa menm chwazi yon sandal ki tache paske pou lè m fin fè zong pye m pou m pa aniye. Ok, bon m montre. Men sa m met nan pye m. Donk rete la pou nou wè kisa m ap montre nou. Ok. M gen 2 pakou pou m fè la. M gen yon bagay pou m al chèche. Apre sa pou m al fè zong. Li gentan 10 è 40 konbyen. M gen appointment a midi. Ok, so rete la, rete branche guys. Ah, epi, m te vle montre nou ti braslè sa. Se yon zanmi m ki te fè m kado l ane pase. Ok. Li te konnen m renmen, li konnen m renmen ble, donk li achte ti braslè a pou mwen. Ok, so. Peace. A few inches later. M t ap sot chèche komisyon, donk la, ti moto a te pase nan lèt L la. Ok, donk, rete la guys. A few moments later, one eternity later. La m te vin desann ti moto a, m kòmanse fè wout la a pye, paske ti moto a te mete m rue 18, donk m ap desann, paske kote m pral fè zong la se nan rue 23 et 24 B. Donk la m ap fè wout la a pye guys, rete branche. La, m t ap pran ti imaj pou nou, pou nou wè kay Anténor Firmin, ok, ki se te yon ekriven. Joseph Auguste Anténor Firmin, ou Anténor Firmin, se te yon òm politik e entelektyèl ayisyen. Dat nesans li se 18 oktòb 1850, Kap Ayisyen, ok. Li mouri le 19 septanm 1911. Ok, so. M kontan pataje sa ansanm avè ou menm ki pa viv Okap, ok? Donk, ann swiv rès videyo a, ok? M t ap pase sou plas ri 18 la, guys, epi m di ban m montre nou vi a, ban m montre nou bote a. M pa konn si tout moun menm jan ansanm avè m konsi yo tèlman renmen zòn la yo, guys. Mwen m tèlman renmen Okap, m pa konnen menm. So, se toujou yon plezi pou m montre nou imaj Okap. Ok. Se pa fòt anm si w pa fyè de zòn ou, mwen m fyè de zòn anm anpil, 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 anpil. Ok. Okap reprezante. Pandan m ap janbe lari a, mwen rankontre ansanm avèk yon ansyen pwofesè mwen, guys. La m ap kontinye fè wout la, guys. M ap kontinye pran wout la a pye. Jan m di nou an, m prale nan ri 23 e 24 B. Donk, li rete m yon bon ti mache pou m fè, paske m nan ri 18 la. Guys, m t ap montre nou ansyen lekòl mwen, Fanny Lee-François. Lol. La, m kontinye fè wout la toujou. M ap mache, m ap fè videyo, moun yo ap gade m bizarman. Epi linèt la fè m pa menm sou yo tou menm. Y ap gade m tankou s on star, ok. M prèske rive kote pou m al fè zong la. Ok. Nan ri 21. M ap desann nan lèt C a. Ok. M pa ka montre nou imaj bò la paske gen labou, ok, te gen lapli. So, se bèl imaj n ap montre, ok. A few inches later. Mwen rive, guys, apre yon bon ti mache, mwen rive nan studio a. Ok, te gen yon kliyant ki te anvan m, donk mwen t ap tann li fini pou m ka kòmanse. So, rete la! Few moments later. One eternity later. Sa se espas la, guys, m t ap montre nou ki byen cute. Eventually. se rezilta zong la guys, gad jan l limen, gad jan l klè. Oh la la! Zong pye m poko te fini guys. Men li vrèman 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 cute, m vrèman renmen l. Mèsi Ti Dash! 1 hour later, 2 hours later. Apre m te sot fè zong, vu ke m te tou prè a, mwen te rive kwen Kapwa. M pap kache di nou ke m te gon grangou ki anraje, anraje, anraje. So la m te antre anndan, mwen fin pase kòmand mwen, etc. Moun yo anndan te trè, trè, trè janti. Ok. La mwen t ap montre nou espas lan guys, jan li cozy, ok, m te renmen sa m ap gade a, ok. E wi, se te premye, premye, premye fwa m antre la guys, ok. Donk la mwen t ap tann kòmand lan, mwen te pran yon burger kapwa ak yon ji sitwon, ok. Jan m di nou, gen anpil kote nan Okap ke m poko janm ale. E jou a te resi rive pou m konnen kwen Kapwa. Ooh, timoun! Anfen, yo sèvi m manje a, guys. Mwen renmen prezantasyon an. Anfèt, lè m te premye wè burger sa, se te sou Instagram, guys. Epi m di, ou kwè si m ale, y ap ban m ni jan m wè l la, guys. Jan m te wè l nan Instagram nan, konsa m wè yo ban mwen. Timoun, si m ta di nou gon sòs k ap koule nan burger sa. Hey. San manti, premye fwa m manje yon burger, kòmsi yo, li jis rete grave nan lespri m. Kòmsi se, m poko te janm fè eksperyans sa menm, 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 menm. M renmen burger la, anpil, anpil, anpil. E, bon, m konnen ke m poko goute tout burger ki gen nan Okap, men, guys, sans vous mentir, m mete burger sa nan nimewo 1. Paske, yo, m te renmen eksperyans sa, m te renmen jan l te mennen m nan yon vwayaj. Epi, m tèlman kòmsi te anndan, kòmsi konsantre nan manje a. Wi, se kòmsi e mwen ak manje a ki egziste sou latè. Ah, pa depi m di nou sa, m pa menm bezwen di nou anyen ankò, ok? Just swiv videyo a, guys, epi enjoy. Pou moun k ap gade m depi nan kòmansman, nou konnen ke mwen m se yon moun ki renmen pase tan pou kont mwen. Donk, m pa janm tann, se lè kòmsi yon gwoup moun oubyen yon gwoup zanmi deside soti pou m soti. So, byen ke pa tout lè m soti m filme, men lè m soti, m toujou kreye tan pou m soti pou kont mwen. E paske sa pote yon feeling pou mwen ke m pa jwenn lè m soti ansanm avèk lòt moun ke tèt mwen. Donk, jan m toujou konseye nou, eseye fè eksperyans la. Soti nan zòn de konfò nou, eseye, m pa konnen, pou yon premye fwa, ale nan yon restoran, manje, bwè, enjoy ansanm avèk tèt ou. M konnen o debi li p ap fasil, men kwè m ke w ap pase yon bon moman, l ap yon bon feeling pou ou e w ap pran plezi ladan. M te bliye di nou sa, guys. Burger la gen yon vyann ladan. Ooh, Jezi. Epi vyann nan anpil nan burger la. Wè pandan m ap di sa la, kòmsi m ap reviv moman an. M gen pou m tounen la ankò, wi. M gen pou m retounen la ankò, guys. Paske eksperyans sa te tèlman gou. few inches later. La mwen te nan ti moto pou m retounen lakay mwen, guys. Ann fè wout la ansanm. Tomorrow, tomorrow for sure. Hello my babes. La nou nan demen. Ok. Jan nou ka wè, yè, m t al fè zong mwen, ok, nan T-Dash. T-Dash Creation Beauty. So, yes guys. M ap mete enspirasyon pou nou sou ekran. Epi pou nou wè. Ok. So, m tèlman renmen ti zong la. Yè, men kòman m ap mache nan lari a. Konsa pou nou wè zong mwen. Epi jan m te di nou an, sa se yon ti braslè yon zanman m te fè m kado ane pase. Epi yè m deside mete. M fè tout jounen ansanm avè l. M se yon moun kòmsi lè yon moun fè m kado yon bagay, tankou m toujou ap kache, tankou, ok, m toujou ap sere pou yon moman kòmsi m santi, ok, m ap pase yon bon moman, epi se lè sa m mete. M pa konn si nou konsa. So, yè, m mete, m tèlman pase yon bon jounen. Kòman m te ka di sa? M tèlman pase yon bon jounen, timoun. Donk, sa vin fè jodi a la, m di, ok, m ap kite li nan men m. Tankou jodi a li, m ap espere yon bagay, m ap espere ke jounen an pase byen tou, ok? And, byen ke m gen anpil travay pou m fè, guys, m gen anpil, anpil travay. M gen anpil travay pou m fè. La, m poko fè montaj videyo sa n ap gade a. Donk, j'ai beaucoup de travail à faire. E maten an la, mwen rete sèlman sou Instagram ap fè story. M poko regle anyen pou jounen an, like, m poko travay. Donk la, jan nou ka wè a, m fin prepare m, se travay m travay. Ok, men m pa fokis sou tèt an. Tankou pou nou di, oh, ak tèt an konsa w travay. Pa okipe nou, ok? So, jan m ye a, m gentan twò bon. Men èske nou wè m, tankou, èske nou pa wè m bèl? Kòmsi m pa bezwen fè anyen ankò. M pa bezwen fè anyen ankò. Zong mwen bèl, ok? Donk m ka ale tout kote la. Tout kote prè pou mwen. Guys, nou wè ti kanè sa? Ti kanè sa tèlman gen koze ladan. And m ka di se plis kòmsi fason de panse mwen, liv ke m li, ki nan sa. Ak kèk nòt ke m te pran apwopo de, bon, tout sa m ekri ladan gen rapò avèk panse, ok? Gen rapò ansanm avèk mantal, gen rapò ansanm avèk, yeah. So, guys, ti kanè a fini. Ka, apèn ka rete yon 5 paj ladan. E mwen m se yon moun, guys, wè lè kòmsi, èske m ka di le Sentespri? Lè kòmsi, ekri monte nan tèt an m, m ka pran nenpòt konbyen paj. Donk, m bezwen yon lòt ti kanè. Donk, pou moun ki ta vle ban m yon kado, ki mèt kòmsi ou pa gen yon gwo bagay pou ban m, ou ka ban m yon kanè. Oh, m gon wishlist, wi, pou m fè. Yon wishlist, yon videyo wishlist m gen pou m fè. Tankou pou m di tout sa m te ka, tankou tout sa m vle resevwa kòm kado. Menm lè se pa ane sa, men kòmsi pou moun gen yon ide de kisa m ka renmen kòm kado. M panse ke videyo sa ap enteresan. Donk, m ap gen pou m fè l byento. And, pita, m ap voye nou, m poko konnen. Tankou, paske jodi a jedi, jodi a jedi. So, m gen anpil travay pou m fè. M pa konnen, lè jedi m tèlman plen travay pou m fè, m pa konnen menm. Epi, ah, kòman m te ka di sa? Yes guys, just rete la pou nou wè kisa m ap montre nou apre. Oubyen m pa konnen si m ap tou fini videyo a la. Ok, si m ap fini videyo a la, m ap di w mèsi paske w te gade tout videyo a. Pa bliye like, pa bliye abone si w poko fè sa. Pataje videyo ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi, yon etranje pou yo kapab abone a chanèl la. M ap di w mèsi pou sipò ou. Ok, donk n ap wè nan yon pi bèl videyo, guys. Bye! Nan videyo sa guys, m pa konnen kisa k pral pase, ok? Donk se just rete la pou nou konnen kisa k ap genyen nan videyo sa.